is fact. Sa vle di ke fòk n al nan sit endyen yo, fòk n ale nan gwòt endyen yo, e fòk nou kòmanse chanje non nou. Se non nou ki koz Ayiti eta l ye la. Pase Ayiti sitiye nan mitan cortex of the world. Sa vle di vibrasyon Ayiti bay la, rès world la pran ni. Toutotan n pa gen non nòmal nou, Ayiti pa ka devlope. On egzanp, ou konn sa, m te esplike l nan youn nan videyo m te fè a Topson before. M di moun sa, non se mantra. Chak kou m site non m, gon vibrasyon k ap fèt, e vibrasyon sa a gon koneksyon k fèt. Sa vle di ke lè w rele tèt ou Napoléon, chak ou di Napoléon, se zansèt kolon an ki te mouri sou tè Ayiti a w rele. Sa vle di ke lè w wè Ayisyen an pa ka met tèt ansanm, se yon bagay espirityèl ki relye a non ki fè Ayisyen an pa ka konekte tèt li ansanm. Chak kou w di Jean Pierre, se ansyen kolon k mouri sou tè a w rele ankò. Sa vle di espri sa w rele a, li pa ka vin fè byen pou peyi a. Se sa k fè Ayisyen an, tout rèv li fò l kite peyi a. Se pa yon bagay ki natirèl, se yon bagay espirityèl li ye. Paske non sa w bay timoun sa a, li pa relye a Ayiti. Se sa k fè Ayisyen pa travay pou Ayiti. Se sa k fè tout rèv Ayisyen fò l pati. Se paske non l genyen an pa sot la a. So lè w di Jan, lè w rele, m gon kouzen ki rele Oulianov. Lè w rele yon timoun, lè w rele yon moun Oulianov, kiyès w ap rele? Se zansèt kolon Oulianov ou rele. Sa vle di ke nan tèt moun nan, li p ap panse pou peyi. Sa vle di ke fòk li ale pou l al jwenn kote Gregwa sa a, kote l sòti a. Rezon k fè tout sa, poukisa w panse Ayisyen depi blan met pye yon kote l obeyi l? Ayisyen ap fè sousou nan pye blan an, men lè m di ann fè yon bagay ansanm, li p ap fè l. Men kou blan an parèt, li gentan bezwen pi bon zanmi blan an. Se paske gon bagay espirityèl ki relye force field li. Sa vle di ke sa w rele vibrasyon non an, depi w rele l, gon fòs kozmik k ap travay nan yon lòt realm ke nou pa konnen. Toutotan n pa ka rele non nou, toutotan n poko ka deside pou n bay tèt nou non, non vanyan nou. Pou chak kou n rele entèl, se yon egzanp, m rele, m di, Anakawona, sa k ap fèt la? Kawonabo, oubyen m rele Desalin, m rele Ogou, m rele Kafou, m rele tout non sa yo, e non sa nou kòmanse gen, zansèt nou ap kòmanse vini, anpil nan timoun nou ap kòmanse gen jan de espri sa yo k ap reenkane nan yo menm, gen anpil k ap vin a sekrè, gen anpil kounye a n ap kòmanse renmen youn a lòt. Se pa pou rezon pou wè China ap domine. Rezon k fè China ap, m mèt di China ap take over the world. Rezon k fè Chinese about to dominate because Chinese yo make sure tout moun gen non Chinese nan tout. Ou p ap jwenn okenn Chinese ki gen lòt non se pa non Chinese li ye nan gouvènman. Enbesil, enbesil. Non, yo konprann kontinite ansestrale avèk non. Yo pa jwe a bagay sa. Ok. Ou p ap jwenn John Lee, ou p ap jwenn Yang Xing. Sa k vin pase, e si m ap di yon ti bagay anplis nan sa w di a ki se yon verite, sa vin pase se ke chak non ou vibre l gen chaj emosyonèl li, li gen chaj enèjetik li e li gen chaj espirityèl li. Paske non an fè pati de yon egregò ki te kreye ki pa lòt ke yon lòt fòm de panse. Se poutèt sa te gen yon peryòd done, tout non yo te konn bay, li te gen yon siyifikasyon. Sa vle di kisa? Sa vle di ke m te gen dwa rele w, pa egzanp, m pa konn, m ap pran yon bagay kèlkonk, m rele w Foutcha. Men Foutcha a vle di ke l'être sage. Ou wè sa m di w la? Kòmsi tout non yo te gen yon siyifikasyon. E se apati de siyifikasyon sa yo ki te konn fè moun nan chanje enèjetikman. Ou pral wè ke gon moun ki fè pitit li rele pitit Gòbatchèv. Gòbatchèv te bèbè, ebyen, misye pitit li pa janm pale. Ou pral wè tou gen de seri de moun ki bay de seri de ti non lòt e piti, ey, malpougra, e nan pwen fanm, ebyen, lefè ke yo ba moun nan non sa yo, ebyen, non sa yo genyen chaj emosyonèl e, jan w t ap di a nan realm oubyen nan lòt dimansyon yo, lè w vibre yo, li gen sa yo vle di. Ou konprann? E poutèt sa ki fè mwen menm toujou renmen di sa ke, e yo rele m Gandhi, m toujou eseye wè pati mwatye plen an ke mwatye vid la, paske ke w vle l ou pa, Gandhi se te yon èt asetik, e sa fè te rele misye le Mahatma, men misye konekte avèk pati sa nan enèji a. Kiyès, ki Gandhi w ap pale? M ap pale de Mahatma Gandhi, m ap pale de Mohandas Karamchand Gandhi. Tande, Gandhi endyen an w ap pale ki endou a wi? Yep. Ah, monchè, ou youn nan pi malpwòpte ki te egziste sou tè a. I know, I know, Gandhi te rasis, Gandhi te konn bat fanm, Gandhi, e misye te masisi, Gandhi gon pakèt bagay. Men sepandan, sepandan. Men non la, non egziste anvan misye. So I get it. Ou konprann? Non egziste anvan misye. Sepandan, sepandan, autour de Gandhi, lenèji ke moun plis vibre, se la non-violence. Paske kisa ki kreye yon egregò? Se yon fòm de panse ekspozan pwòp tèt li. Sa vle di kisa? Sa vle di ke si 50 000 moun ap rele boutèy sa, pa egzanp, ou rele boutèy sa, nou dakò ke se li menm ki dlo ki bay lavi a, ebyen, lefè ke nou gon fòm de panse, nou vin nouri enèji an a sa. E m ap ba nou ti eksperyans pou nou fè lakay nou, pran 2 glas, 2 vè. Paske l fèt lekòl, yo fè l plizyè fwa, pran 2 vè. Ok? W ap wè ke met diri nan tou lè 2. Lè w pral mete diri nan tou lè 2, pa sou sa ki plen e ki nan nou nan bòl di yo di yo gad jan m renmen w, gad jan m dis, gad jan m dat. Epi lòt la pale avè l ankò la, chen, chawony, bagay konsa. W ap gade, w ap wè sa ou toujou mete, ou feed avèk enèji negatif yo ap fè vè anvan, oubyen ap fè vè, epi sa ou feed avèk lanmou ap toujou rete. E se menm jan avèk pye bwa lakay. Pa egzanp, m konnen yon demwazèl ki se yon Ondirèz, konn sa manzè fè? Li met foto l nan pye bwa yo e li wouze pye bwa yo avèk enèji, de manyè aske toutotan e y ap bagay, toutotan pye bwa ap fleri, l ap fleri. Se konsa m ap pale w de, m ap pale w de an fonksyon de enèji yo. So, yon fason m di w ke sèt kesyon de konprann e de sèt kesyon de non an, li sipè enpòtan nan chwazi ki non w ap bay pitit ou. Se poutèt sa.